Alo. Alo? Sa k gen, sa k ap fèt bòdè? Yo anfòm? Fòm bòdè, sa k cho, sa k vire? Ah, nèg trankil wi menn. Sa k gen, sa k cho menm? Ou konnen bòdè, m nan gym nan la m ap frape. Ah, monchè, nan gym ou ye la, w ap frape nan spò a la menn. Ah, ou menm menm bonjou pa laverite, m pa janm kwè w menm lè w pale avè m. Ah, ou fin gra kounye a, ou fin gwo nèg anlè kounye a, se anba w ap travay. Ah, dat m konnen w ap fè spò menn, depi ti konmkonm t ap goumen a berejèn, ou pa janm ka gwo nèg. Kounye a se w ap travay jarèt ak bouda. M pa kwè w monchè, m pa kwè w. Al voye foto pou w wè. Ou pral voye foto pou mwen, pou m ka wè? Ebyen pa gen danje non bwòdè, m ap tann ou wi, m ap tann foto a menn. M ap tann foto a pou m gade m wè kòman w ap travay la monchè, pou m wè kòman bagay yo ye nan gym nan menn. Depi w montre m yon moun ki reyisi vi l nan pale moun mal, grapit yon mouton masisi ki pa renmen bo gason.